anfòm wi, gras a Dye. Ou konnen nou la n ap fè vi a. E ou menm kòman w ap bouje? Ebyen nou la madanm, nou la nou poze nou. Ok. E, ou pa pran nouvèl Angelina? Non, m pa pran nouvèl li non. Gen kèk jou m pa tande l, men gon rimè k ap kouri nan lari an la, ke ou konnen sa l t ap fè, nou t ap ba l konsèy, li pa t dakò ansanm avèk konsèy nou t ap ba li yo. Bon, m tande gon mesye la l te fè yon kou sou li. Jan m tande yo di mesye sa ye ap fè, genlè Angelina nan cho wi, paske m tande menm kay ougan l prale pou li. Kòman sa? Kòmsi nou prèske pèdi zanmi sa la wi. Kisa? Èske se verite ou pale a? Wi, oh, ou konnen si m pa t tande l, m pa t ap janm di sa. M pa ka bay manti sou li, e zanmi li ye. Epi nou t ap ba l konsèy, li pa t vle pran konsèy. E nou menm nou pa gen pwoblèm ak sa, nou ba l konsèy, nou konnen zanmi nou ye, nou toujou la ansanm avèk li, nou pale avè l byen pwòp pou l te ka konprann, li pa vle konprann. E sa m t ap di l la wi, m di l konsa, gen kèk moun l ap rankontre nan lari a, moun sa, li ka al fè l mechanste. E sa m te di l. Wi, nou te di l sa, men li pa t pran sa yo. Li pa t pran yo an chaj. Sa l ap fè a, se li k nan tèt li, li pa vle chanje. Men sèlman. Ay gangan di m wi. Bon, mwen menm tou, m sezi. M pa kwè e verite ou bay la. Bon, m pa konnen. Ou konnen? E ou konnen, si e pa t verite l te, li pa t ap janm nan lari a. Depi yon bagay tonbe pa m, avan mèt koze a konnen tout lòt moun ki pa t la gentan konnen. Nou konnen bagay konsa yo, sa vle di se yon bagay ki fèt vre, m panse. Mezanmi, gade ti tèt zen sou yon ti tèt Instagram mezanmi. Ala Instagram gen koze sou li. Oh, bay, aval te zanmi m. Se kiyès? Angelina. Antre non cheri. Sa t gen la madanm? M anfòm cheri e ou menm? Mwen la. Tèt chaje, sa w regle menm? Ou konnen, m poze. Ou fè bèl nan peyi moun yo? Ebyen la, de medam ou konnen m te byen avè yo a. Ou sonje m te esplike w sa? Kounye a la yo pran pòz yo pa dakò avèk sa m ap fè a. Yo pa dakò, yo pa renmen l, sa m ap fè a. Yo pran pòz sè legliz yo. Mwen, m tou ale. Pou etid aswè a, se Som 91. Som 91. Celui qui demeure sur. Kòman w ye la pastè? Frè Kenson kòman w ye? Chita non. Nou la, nou la pastè n ap goumen. Monchè, ou pase kote m nan. N ap pile tèt satan la, ou konprann? M pase kote w, ou konnen nou te gen randevou pastè, m pase kote w fin ka. Nou ka pale kèk bagay. Bon, kòman bagay yo ye frè Kenson? Kòman ou t al priye sou sa? Kòman tout bagay ok? Ebyen tout, depi m fèmen je m pastè, se zanj lan m wè ki parèt devan m. Monchè frè Kenson m ap ba w yon istwa. M te gen yon travay ki t ap fèt la nan legliz la. Monchè m ap tande yon jennonm ki pase kot bòs yo la k ap esplike kisa yon demwazèl fè l. Jennonm sa tou touye demwazèl sa pou sa m tande. Kouzen sa t gen la? Oh, apa bla m poze kouzen. Monchè, fwa dènye a m t ap pale, kòm m wè w te move, m di m pase kote w pou nou kontinye pale, m pa konnen kòman w santi w pa rapò a jan w te ye pa avan, ki refleksyon w fè. Ayayay, kouzen, lè w ap vin renouvle pawòl sa yo fè m pa santi m byen paske e mwen k an pèt e mwen k an defisi. Fò w konprann sa. Wi, m konnen ou nan defisi, men m konnen w gon sikatris tou, men w bezwen èd, ou bezwen moun ki pou dyaloge avè w, sa fè m pase pou nou pale. Gade m la lakay mwen la m byen poze, m pa konn kote w soti w pase la w vin deranje m, ou vrèman deranje m wi, a bagay sa. Sa pa ka deranje w monchè, sa pa ka deranje w, okontrè ou bezwen èd, ou bezwen yon moun ki pou pale avè w. Èd? Konn ki èd m bezwen? Èske w ka ede m? Fè m jwenn yon kay, yon divinò, yon bòkò pou m ale. Se sèl sa w ka ede m, pa gen pwoblèm. Ah monchè, e afè bòkò a la m wè l yon ti kras enposib. M kwè w fin di w bagay sa yo pa mele ladan yo. Se yon milyonè w ye, pa vre? Se yon milyonè w ye, m konnen w. Non, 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 m p ap tande w menm, m p ap tande w menm. Ou gen mwayen. Bagay konsa m pa tande, oh, Lesyèl. Konbyen kòb ou bay fanm nan? 3 milyon, pa vre? Yeah. Ou envesti 3 milyon. E si kote ou prale a l mande w 5 milyon? Oh, mwen se bezwen m bezwen menm jistis. Mwen pito se yon divinò t fon travay. Men se pa si m te fon travay te pran kòb la, sa pa ta bon pwoblèm. Li pa fè anyen non. Atan, e si divinò a pran kòb sa, epi anyen pa mache? L ap mache, mande syèl mèt padon. Oh, wi, dayè le pè, le fis, le sen. Nan ka sa mwen menm m ta plis konseye w antre legliz. M pa dakò avè w, m pa dakò avè w, m pa dakò. Èske w konprann? Wè kouzen m ou ye? Bagay la pa twò difisil non. Bon, sa pa ta bon pwoblèm tou non, paske mwen menm, ou konnen m toujou la pou ou, m toujou la pou m dyaloge, pou m remoute moral ou, e se sa m, e wòl sa m jwe mwen menm. Ou konnen fanmi pa m, m p ap lage w. Bon, dayè ou gon pakèt biznis. M pa ka pa vin esplike w sa. Nia pa di mwen l fè zen avè yo la non. Non, m pa fè zen avè yo. M jis pa pran konsèy y ap ban mwen an. Pou mwen, sa y ap di a, li pa bon pou mwen. Paske kay mwen bout, m pa gen kòb pou m te peye kay. M jwenn avèk yon premye mesye, li ban m 3 bidjòm. Ou byen pase. M vin jwenn avèk yon dezyèm la, yon frè legliz li ye. Bon, okontrè, jodi a la m gen randevou avè l, l ap rele m pou l fè m pale a pastè. Kisa? Wi. Pa di m kounye w pral marye la wi. Li ban mwen sa menm, sa annik lonje konn talout li ban mwen, al dechèpiye l. Ou gen chans wi. Ou gen chans pitit koze mwen te M tande l gen 5 an depi l pa jwenn fi, li bezwen yon fanm. Li Ou byen pase. Wouyy, si m byen pase pitit. Bon, m gen randevou avè l, l ap rele m la pou l fè m pale avèk pastè a. E, jodi a la. Kounye a la ou pral. Fò n pridan dèyè a ye. Non pastè depi e Bondye k ba ou pa gen tout bagay sa yo depi e Bondye k baw moun nan pastè e m pa kwè pral gen anyen mal kap pase ou konprann okontrè m gen pou m fè w pale avèl ou konprann se pou sa la m vini pou m ka rele l pou m planifye ansanm avèl pou m konnen kilè lap ka vini ou konprann. Non pa gen danje frè Kenson e byen bon. Se yon preparasyon map fè pou sèvis aswè a la, m swete ke ke ou fè apèl la e rele li, mete m an kominikasyon avèl paske m pap ka pran anpil tan la epi pou nou ka. Ebyen sa pou m ta fè la, pou m ta rele l la rapid la pou m te ka fè pale ansanm avèl la. Rete m chache nimewo li. Telefòn nan ap sone. Ok. M ap di sa la men l rele m. Ou wè pandan m ap di sa la, men l rele m. Men l rele m. Alo cheri, kòman w ye? Alo. Mwen byen, ou menm? Ebyen, ou konnen mwen anfòm wi. Ya. Ebyen, se kot pastè a m ye la a, m te vini pou m te fè w pale ansanm avèk pastè a. M pa konnen èske w disponib, èske w ap pale avè l kounye a? Oh, m pa lakay mwen la kounye a non, m pap kapab non paske m vin ka yon zanmi m. Di pastè a m ap pale avè l demen si Dye ve. Ah, ebyen ok. Nou pa gen pwoblèm non cheri. Ebyen dakò. Li di m li okipe nan moman la paske li pa t ka pale ansanm avè w. Li di aprè, lè l disponib l ap fè m konnen pou m ka rele w pou m fè l pale ansanm avè w. Oh, li okipe la, ou pa t gen randevou avè l? Non, m pa t gen randevou avè l pou jodi a. M te di l m ap fè w pale ansanm avè l, men m pa t ba l dat, m pa t di l men kilè m ap fè sa, ou konprann. Ebyen nou pa gen pwoblèm frè Kenson, mwen m disponib nenpòt lè a, m ap tann, men toujou priye, toujou rete nan lapriyè, rete sou jenou w. Se sou jenou m rete pastè, si w ta wè jenou m, jenou m te kale nèt, ay ou konnen ou pa ka pa lapriyè, frape satan. Ebyen nou pa gen danje frè Kenson. Nou gen fwaye nou pral jere, fò n frape tèt satan pou satan pa al bare nou, ou konprann. Satan ou konn satan fòkè lè wè ou marye la satan pral voye ou wè m te la m pat janm jwenn yon fanm wè kanm jwenn sa la satan pral voye 5 6 7 8 sou mwen. Wi se konsa pase wè lè wap priye plis se lè wap jwenn pèsekisyon se sak fè fò pran jenou e map toujou konseye w tou toujou priye sou chwa sa. Si se Bondye k fèl vre. Pase gen gen jenn fanm kap mache twonpe jenn gason deyò a. Wi gen gen k twonpe jenn gason deyò a men pastè m kwè nan sa pou vizaj li ban mwen an fason li konpòte fason l pale ansanm avèm m wè se yon moun kòmsi m ka fè vi ansanm avèl. Non pa gen pwoblèm frè Kenson m disponib nenpòt lè a map tann ou wa rele m. Epi pa gen pwoblèm pastè e poutèt sa m te vini e pou apèl la m te vini la bon m pap tèlman rete Pase mòd la pa pase la. M oblije ale pastè. M pa Nou pa gen pwoblèm. M ap tann ou nan etid la wi. Oh pastè m ap vini. Sèlman e rad m pral chanje sou mwen la. Dakò frè Kenson. Se sa m konnen. M konnen ou p ap pa la. Pastè. Pa la pastè. Bon, fò nou la pou n priye, pou n gen bagay pou n met nan nou. Bondye beni w frè m. M asepte pastè. M asepte pastè. M ale. Dakò, mèsi. N ap revwa ankò pastè. Dakò. Ou wè sa map di la. Kounye a nou pral marye Vida. Ki marye sa? Bon ou konnen zanmi w pitit ou pa konn gentan konnen sou kounye. Pitit oh zanmi sa yo kap baw konsèy kap di w sesi kap di w sela. Defwa se egri yo egri wi. Lè w bezwen peye kay ou sa kap peye l pou ou. E pa m te nan pwoblèm nan la, sa fè yo pa t pran m lakay yo. Yo twò byen pase. Egri yo. Yon konsèy m te ka ba ou cheri, brase tout ou kapab cheri, pa okipe yo. Men jan m di w la, w a fè pwoblèm mwen, m pa jwe a sa. Moun pa vin jwe nan pwoblèm. Si w wè vin ou vin la pou jwe nan pwoblèm mwen, m p ap pran sa nan men w. Monchè, m konnen gon moun ki ka rezoud tout pwoblèm ou, se nèg anlè a. Nèg anlè? M ta konseye w pran Jezi. Nèg sa twò long, nèg sa twò long, ou toujou nan Jezi lan. Kòm bon, mwen menm se sa m ka konseye w, kòm ou te di baryè a la, li p ap enposib pou mwen menm m ale olye ke se ou pou se do. Kouzen! Ou konprann? Men m ap toujou la pou ou. Men sa nan m ap toujou la. Mwen menm m ale kouzen. Ok kouzen, pa gen pwoblèm. Ale, konsèy ou a, konsèy ou a lè w genyen yo, mache preche nan kay yo avè yo. E pa mwen pou vin bay yo. Kòm mwen nan lari w ap vin ban m konsèy, ki konsèy? Nèg k ap pran 100 tan, 1000 an k pa janm reyaji a. Sa ou konnen? Bonswa medam, nou anfòm e ou menm kòman w ye? Kòman w ye Angelina, e pa nou pa wè w? Mwen byen, mwen la. E sa k pase menm nou pa wè w menm? E wè w gen lòt zanmi? Li pa gen dwa gen lòt zanmi? E nou menm sèl pou l zanmi? Paske nou pa t konn wè l avèk yon lòt, se ansanm nou konn ye, e sa k fè n mande l. M pa wè poukisa w gentan ap grape nou konsa kòmsi lanmou nou te gon pwoblèm avèl. Enben yon moun prefere l te ye, se nou sèl pou l te zanmi, l pa t dwe zanmi manman. Ok, ok. E pa sa nou di, Angelina e zanmi nou te ye, nou wè nou pa wè l, nou oblije. Di te, se le pase. Chache yon lòt zanmi. Ebyen ok, ok. Pase m wè sa n ap di yo, Ebyen ok, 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 sa fini. Sèlman, nou konnen nou t ap pale, nou t ap ba w yon konsèy de yon bagay ou t ap fè nan lari a, kòm ou pa t vle pran konsèy nou, nou tande yon pawòl k ap sikile nan lari a, m pa konn si w konnen l deja. Yon pawòl ke. Mesye, ou vin ka yon moun, ou vin konseye l, ou vin konseye l, ou vin rekonfòte l, tandiske w ap gade, bon, gad kòman l akeyi w. Bondye papa. Pwoteje fi sa, janm wè nèg sa chimè la, pa gen moun ki ka remoute moral nèg sa m wè la. Sèl ou menm ki ka chanje nèg sa, ou k chanje lavi l. Ou te pran kòb nan men yon nèg ke nèg lan al kay ougan pou ou, m pa konnen si w tande sa deja. Nou toujou konnen. E pa m pa konnen. E sa m t ap di w la, e yo menm sa wi, m t ap esplike w la, yo egri a. E bon nou bon pase l konsa? Nou pa di nou bon pase l non, men si nou ap ba l yon konsèy. Li dwe aplike konsèy la nap ba li a. Li dwe aplike konsèy la. Apre sa nap ede l peye kay li. Genlè sa. Nap ede l biye, nap ede l met rad sou li. Sa vle di ou menm jan w ye a, jan w ye a e konsa w vle pou li ansanm avè w? Pa di jan m ye a. Madanm, w ap pran pòz pou sè legliz ou. W ap pran pòz pou sè legliz li se w. Anndan m pa konn kisa w ap regle. Ou bezwen kraze biznis li. Ou lanbisyon. Ou plis ke lanbisyon. Sèlman piga n regrèt pi devan. Jodi a la fòm pran lari a la wi. Fòm jwenn yon moun pou mennen m kot bagay la. Kouzen sa menm, m pa konn sa l fè sa te kouzen m non. Vin la vin deranje m menn. Se ale, fèmen baryè a la, soti kèlkeswa jodi a la fòm jwenn yon moun pou mennen m. Ou konprann? Sa fòm tire menm. Men, wap mwen filme la men. Wap bon pouw. E pou sa m nan lari a, pou m fè bwas, pou m fè, pou m bwè gwòg. Pase gwòg mwen fini la men. Fò m ta jwenn yon moun pou m fè yon ti kòb la wi. Non, m pral bwase mwen bo a pito men paske m ap travay avè l li pa janm peye m. M panse ke si m bwase l, l ap toujou bon men. M pral bwase mwen bo a pito men. Sa m panse menm. M panse ke l ap bon menm. Oh, ba, sa k gen la? Oh, zanmi m, e menm ou sou mwen w ap vin kwè ou baz. Monchè, e tank Ayisyen, Ayisyen, ou ka ede m menn. Si m gen pwoblèm, m gen pwoblèm Ayisyen pou Ayisyen menn, ou ka ede m. Baz, baz, m konn fimen avè w menm. Monchè, sa w konnen m gen la? M gon ti pwoblèm, yon fanm ki manje yon kòb mwen, m bezwen yon kawon bòkò oubyen yon manbo pou mennen baz. Ou gen kòb? Ah monchè, e sa m pa manke wi menn. Konbyen kòb wap ban mwen pou m mennen w kay manbo a? M pap gentan fè pri avè w, depi m fin jwenn sa m bezwen an map sèvi avè w, map ba w avan gou toujou. Ah. Ou fini monchè, ou rive kote w prale a. Ou kwè sa w di a? Ah. Kilè w prè pou m mennen w kay manbo a? M gon manbo. Kounya, baz. Men, kounya. E, manbo a travay chè. A, met men w la. Met men w la. Depi w ka mennen, met men w la. M ap sèvi avè w. M ba w mo m wi, baz. Ann ale, m ap mennen w kay manbo a. Paske mwen, wè la, nenpòt sa w bezwen. Sèlman, kondisyon rete kondisyon. A, bon m di w, tout bagay ap oke, tout bagay oke. Depi w fin mennen m, m jwenn sèvis, tout bagay oke. Enben, ann ale non. Ya, ann ale. Pa gen danje. Ou rive kote w prale a. Men se sèvis li. Yo, fò m t al achte, fò m t al achte wonm avan menn. Yo pa vann devan? M pa konnen menn, m pa met kò m nan. A, ann ale. Paske yo vann menn. Ok, ok, ann ale. Yo, kèlkeswa sa l ye a, m ap mache ba ou menn. Yeah.